nou kwè gen diferans ant boujwa isi ak boujwa lòtbò? Nou kwè gen diferans ant boujwazi ayisyèn nan ak boujwa lòt peyi yo? An nou kwè nèg ki gen kòb nan lòt peyi yo pa kòwonpi? Ebyen, e pa komèsan yo ye. Bon, ou menm ki ti machann, ou gen egzakteman menm atitid la. Si w achte yon bagay pou 20 dola, ou vle 100 dola pou vann li. Depi yon moun parèt devan w, si moun nan pa t tou konn pri sa l vin achte a, e koupe w ap koupe kou l. Ou pa vle montre moun kote w achte pou yo pa al achte tou. W ap mete poud, w ap tann pyès pou moun k ap vann nan mache a bò kote w la. W al simen poud devan pòt lòt ti boutik ki pi ba lakay ou a. Lè pa gen gaz, ou menm ki konn al pran gaz sou moto ak gwo galon jòn yo, ou pa fè bèl ti kòb ou nan gaz la? Ou pa gen kòb pou fè komès pa w la nan nivo yo menm y ap fè komès pa yo a. E sa k fè se kòripsyon pa yo a k parèt vizib, pa w la pa parèt twò vizib. Bay moun tèt yo tande. E boujwa sèlman k kòwonpi. Ou menm e sen w ye. Gen youn nan nou ki jwenn mache sa a lib konsa jan l lib la, nou pa fè sa n vle ladan l? Ki mele nou n fè moun ki vin achte nan men nou an peye 3 fwa lavalè sa bagay la vo? An, ou te diferan ak oligak yo? Sèl sa k pou fè moun k ap fè komès la respekte règ jwèt la, se si l konnen depi l pa respekte l, y ap pini l. Apre sa, komès pa gen konsyans ladan l, komès pa gen moral. Nan komès pa gen moral. Sèl grenn objektif yon komèsan genyen, se fè benefis. Depi l k jwenn pou l koupe kou w, kit se ti machann ou wè k chita bò lari a, kit se gwo machann ki pral achte aletranje pou vin vann nan, depi l ka koupe kou w, l ap koupe kou w. Kounye a, se Leta ki se pòt inevitab la, kèlkeswa gouye w gouye, ou pa ka pase sou li pou w pa ba l ti pati pa l la, se Leta sa a ki gen devwa pou reantre sa l pran nan men komèsan an anndan ekonomi nasyonal la, sou fòm sèvis li bay popilasyon an. Men, olye de sa, Leta pa nou an, sa l pran an, se de nouvo rich li kreye pito chak ane. Tout nèg vini ak menm diskou a, se boujwa k kraze peyi.